Mes amours, fanatik Bondye yo, fan Bondye yo, jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou, an nou pa bliye Jezi kri ap retounen. Mes amours, fanatik Bondye yo, fan Bondye yo, jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Ki bon nouvèl li ye? Alò, ou menm k ap sot Ayiti ki bezwen yon otèl, ou menm ki aletranje ki vini Sendomeng ki bezwen yon otèl, ou menm ki Sendomeng tou ki pral pase ti vakans ki bezwen yon otèl. Mwen gen solisyon pou ou. Ki bò otèl la ye? Nou gen yon otèl. Alò li sitiye Duarte nan Conde. Kijan otèl la rele? Li rele Casa Neima. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele nou. Nou pa gen otèl sèlman. Si w bezwen lwe machin tou, rele nou nan nimewo sa ke nou pral ba w tousuit. Si w bezwen tou transpò, si w bezwen abònman pou timoun tou, si w bezwen taksi tou, rele nou nan nimewo sa, 8 29 438 97 92. Archer Sèvis yo ap ba w bon sèvis. Rele nou touswit, pa rate randevou sa. Depi w rive, ou di Sè Fabyèn, depi w rele nou, n ap fè rabè pou ou. Depi w di se Sè Fabyèn, y ap fè rabè pou ou agogo. Rele nou touswit, nou genyen l pou tout moun. N ap fè rabè pou ou tout kote, toupatou kote w ye ou menm ki ka vini, n ap fè rabè pou ou. N ap fè rabè pou ou nan otèl, nan lwe machin, nan abònman nan taksi, n ap fè rabè pou ou nan tout. Sèlman, kontakte nou nan nimewo sa, 8 29 438 97 92. Se avèk HR Sèvis yo n ap mache. Bondye beni nou. Babay.